Bonjou a tout moun. Bonjou a minis Joiséus Nader. E bonjou a tout moun. Kèk nan prensipal enfòmasyon n ava gen pou nou devlope pou ou maten an nan jounal sa a, plizyè avoka ki sòti nan diferant jiridiksyon nan peyi a mache maten madi 22 desanm 2020 an nan divès kwen nan zòn metwopolitèn nan pou di non ak zak kidnaping yo k ap vale teren sou tout etandi tèritwa a epi mande liberasyon san kondisyon kòlèg avoka yo yo te kidnape nan zòn Gresye ki deja gen plizyè jou nan men ravisè yo. Òm de lwa yo denonse otorite konsène yo ki daprè sa yo di fèmen je sou fenomèn sa a k ap mete dlo nan zye plizyè fanmi nan sosyete ayisyèn nan. Yon bilan polis nasyonal la sou ansanm operasyon li mennen nan kad batay kont ensekirite ak kidnapin nan, 20 zam, 3 bwat katouch, plis pase 2 kilo kokayin, 4000 dola ameriken ak plis pase 1 milyon goud. Se Pase yon ventèn operasyon fòs lòd yo mennen nan kat kwen peyi a, espesyalman nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan, soti 15 novanm pou rive jounen jodi a, daprè pòtpawòl enstitisyon an. E toujou nan kad operasyon sa yo, lapolis estope tou yon bandi nan Kanaran. N ap gen presizyon enspektè divizyonè Garry Desrosiers, pòtpawòl polis nasyonal la, nan jounal la maten an. Alòske Premye Minis Joseph Jouthe te fè konnen pa gen okenn bilan y ap bay nan kad operasyon polisyè yo nan Vilaj de Dye, enstitisyon polisyè la fè konnen genyen 20 moun ki entèpele, kote 10 ladan yo ta trè pwòch chèf gang Barbecue, Manno ak Izo, daprè sa anketè Direksyon Santral Polis Jidisyè yo revele. Enspektè divizyonè Garry Desrosiers ki fè konnen pa gen okenn zam ki sezi nan kad entèvansyon sa yo, presize toutfwa genyen yon polisye ki blese lejèman. Lansman yè madi 22 desanm 2020 an, kanpay nasyonal idantifikasyon ministè lajistis deja resevwa 1140 rejis ak anviwon 500 mil fòmilè, sa k ap pèmèt anviwon 3 milyon moun ki potko janm gen pyès idantite ap jwenn, daprè minis delege bò kote premye minis lan pou zafè sitwayen, Guy André François Junior. Ofis Nasyonal Idantifikasyon, ONI, ki apati 26 desanm k ap vini la ap demare kanpay livrezon kat idantifikasyon nasyonal yo nan tout kat kwen peyi a, daprè direktè jeneral enstitisyon an, Jude Jacques Elibert fè konnen se nan 8 jou yon sitwayen gen difikilte pou jwenn kat li, li ka rele nan 8 8 2 2 pou jwenn enfòmasyon sou kat la. Epi yon gwoup endividi ki gen, selon enfòmasyon yo, ta abiye ak rad vè oliv ki ekri BSAP dezame 5 ajan, pami yo 3 ajan USGPN ak 2 USP ki afekte nan sekirite youn nan konseye chèf leta Ardouin Zéphirin. Ensidan sa pase yè nan zòn Mòn Kabrit. Endividi sa yo pote ale zam ak lajan ki te nan men ajan polis sila yo. Maten an, n ap genyen pou n pale ak Jeantel Joseph ki se direktè jeneral ANAP. Epi nan Jeremi, donk nou aprann ti gason 11 lane sa bandi te kidnape ta jwenn liberasyon l yè swa, daprè sa ansyen depite Acliche Louis-Jeune fè nou konnen. N a gen pou n pale de dosye sa maten an nan jounal la. Nèg yo kontinye ap jwe ak dife. M di yo, bouton sa, ti bouton sa, y ap bere a, y ap sezi wè, li tounen yon kansè nan men yo, afè BSAP sa, nan kondisyon moun antre nan BSAP la, premye fwa m wè moun ap antre nan yon kò, se ou k pou chèche lajan pou bay pou rantre, chèche zam ou, epi w a gentan konnen si w ap touche ou pa. E nan eta peyi a ye jounen jodi a, e si yo pa pran byen ak li, li kapab mete yo toutouni, tou avili yo nèt devan kominote entènasyonal la, paske se yon bann otorite gaye pay nou ye. Donk, nou toujou ap fè bagay moun fou, m poko janm konnen moun pran zam, lage nan men moun, ou pa konn kiyès li ye, epi se li menm ankò k fè demach pou l achte zam li, epi pou l bay lajan pou l gen badj, lajan pou l antre nan kò a, epi nou pa janm di l kouman l ap touche. E BSAP la te di l ap bay yon repons, e nou te pase l la a avèk USGPN nan. Paske li te bezwen reponn USGPN nan, paske pandan pasaj chèf leta peyi a nan depatman Nòdès peyi Dayiti, gon bann ajan BSAP ki t al kanpe pou al resevwa Jovenel Moïse, mesye USGPN yo te fè nèg sa yo pase yon bon moman woule atè, kouche atè menm, pou menm pou te dezame yo. E yo te di y ap bay yon repons, e se repons sa, e si sa kontinye, pita kapab pi tris. Kòm se betize n ap betize, kontinye betize, epi konsekans yo ap vin jwenn nou pa twò lwen. N ap pale tou de Anaïka Pierre, ki fèt nan Pòtoprens nan dat 26 janvye, alòske manman l te plase l nan òfelina New Life Link, yon fanmi fransèz te adopte l yon lane aprè, kote l te rive nan peyi Lafrans 14 desanm 2004. Manman byolojik sa a, Nadège Pierre, ki te gen 30 lane nan epòk la, te gen 7 timoun, 2 gason ak 5 fi. Dokiman adopsyon yo fè konnen Anaïka gen yon sè l ki rele Rebecca avèk yon lòt ki pote non Jennifer, ki li menm tou te nan adopsyon nan peyi Lafrans. Plis pase 15 lane aprè, li swete rejwenn manman l, sè ak frè byolojik li yo. Li te konfye l ak Michel Joseph. N ap gen pou n swiv yon gran repòtaj nan jounal Manman Penba maten an. Youn nan bagay nan enfòmasyon Bsap la w pa di, yo te gen yon sak lajan kach nan machin nan. Yo genlè ta pral fè pewòl o Kap Ayisyen. Sa m pa verifye, se sa k fè ou menm. Non, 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 men enfòmasyon an gaye, li pa an kachèt. Nou menm, si nou pa verifye, nou pa ka pran sa yo gaye a. Ok, mwen menm, mwen verifye l an fonksyon de deklarasyon ke yo bay. Dakò? Mesye yo di, nèg yo ale ak lajan an, se yon lajan ki ta pral fè on pewòl e a tèl ansèy, nèg Bsap yo reponn pou di kòm yo te dwe yo pa t janm peye yo, yo p ap bay lajan sa a. Donk se yon lajan ki ta prale nan dezyèm vil peyi a, o Kap Ayisyen, nan nò peyi Dayiti. Ou konnen depi m bay yon bagay, mwen m kanpe dèyè l e m gen de sous sur otou de kesyon sa a. Veritab deblozay, veritab dezòd nan yon sosyete. Se pou sa n ap pral pale avèk Jeantel Joseph. Jeantel ap pede dwèt pous li atè, Jeantel ap pede dwèt pous li atè, l vire lang li tout jan, m ap tande l avèk Gary, kwak se te gen enfòmasyon an sou Scoop FM, Jeantel ap eseye demaske bagay la pou l ta lage l sou do mawozo oubyen sou do ekip k ap fonksyone nan Kanaran. E nèg Bsap yo kriye viktwa de kou sa a yo remèt bay USGPN nan. N a gen plis detay toutalè. Epi nan diferan ribrik nou yo, n ap genyen pou nou rejwenn madam Chrisnette Saint Georges Pierre Renel k ap pral genyen. Non, medam nèg Sa ki genyen pou kesyon tan maten. Wi, tan maten an, meteyo a prevwa solèy. Solèy la ap leve a 6 è 17 e l ap.